Sa di, ou gentan wè klè ke lè w te ateri nan vant manman w, manman w ak papa w pa t ko rete nan menm kay e yo te ti jèn. Lè papa w vin fè transfè a lage w nan wèl manman w, manman w gon ti kè sote. Li konnen byen ke paran l te toujou di l depi lapli ap tonbe fòk nou mete chapo. E la a se pa chapo sèlman ki pa t genyen, se tout kò a nèt ki te dezabiye. Kèlke mwa pli ta, gen yon règ prezans li te sipoze toujou respekte. E la a gen kèlke tan depi l disparèt. Epi se la a lè manman w kwaze a papa w, manman w ap fè pa de enkyetid li. Cheri, jan m wè bagay yo ye la, m gèlè pran wi. Oh, ou pran? Enben chabon w ye. Cheri, ou konnen byen ke gon pawòl ki di depi w ap boule bwa fò w fè chabon. Bon, kounye a lè vant mwen kòmanse ap monte nan kay la la, sa na di mezanmi, sa na di. Manman w entèlijant, li pa di kisa l pral di, men l di kisa li menm avèk papa w pral di, sa na di. Yon fason pou l montre papa w klè ke si gon pwoblèm ki gen pou vini, e pa pwoblèm pa l li ye sèlman, e pwoblèm pa nou toulède. Enben, papa w li menm ki pa t yon move grenn, l aksepte pran responsablite l. Epi se konsa wi, lè w fèt, yo deside rele w Sa na.